Monchè, li pi gwo wi. Ah, Angelo, mwen ta wè sa de machin sa. Wap kase papa m. Non, m gen prensip. Ou konnen m gen prensip. Ah, mwen remonte ankò. Men bagay yo pa gen pwogrè k fèt. Pa gen pwogrè k fèt. Mezanmi pataje live la lagel nan gwoup pou nou silvouplè. Rann nou yon sèvis. Pataje live yo pou nou tanpri. Tout moun ki moute rann nou sèvis patajel pou nou tanpri. Lagel nan gwoup pou nou tanpri. Rann nou yon sèvis tanpri mezanmi tout moun ki la patajel pou nou lagel nan gwoup tout moun ki vini. Depi w moute tou pataje rann nou sèvis mezanmi nou gon pwoblèm ki grav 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 la. Grav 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 grav. Nou mande la fanmi Merizier si nou la avèk P Wildens mete cash app la avèk zelle la pou nou. Mezanmi pataje pou nou tanpri. Tout moun ki la pataje pou nou. Tout moun ki moute sa grav anpil pataje lage l nan gwoup pou nou silvouplè. Rann nou sèvis. Pataje l pou nou tanpri. Nou mande moun yo tanpri mezanmi. Pataje live la pou nou tanpri. Sa son bagay ki grav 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 grav. Non, fè tankou wap voyel pou li, ale ekri pou wè ki non lap ba ou paske gen youn ap eseye kenbe ekri avèl. NBS tanpri pataje live la pou nou tout moun ki moute rann nou sèvis tanpri tanpri silvouplè pataje live la pou nou tanpri. Rann nou sèvis la tanpri. Rann nou sèvis la tanpri NBS pataje live la. Pierre Wildens oubyen la famille Merizier mete pou nou cash app avèk zelle la. Pataje live la pou nou mezanmi. Pataje mezanmi pataje tout moun ki la just kouri pataje pou nou tanpri. Pataje anpil mezanmi pataje pataje pataje. Pataje l pou nou NBS bagay yo grav pataje l pou nou tanpri silvouplè. Pataje l pou nou mezanmi tout moun ki la pataje l lage l nan gwoup pou nou silvouplè. Jean Reno Noël pataje pou nou tanpri silvouplè. Nou mande moun yo ki la tanpri pataje live la pou nou mezanmi nou gen yon Yvette Pierre dim live ankò bon li menm li deyò li pa menm konn sak pase non li di live ankò. E mezanmi tout moun ki la pataje live la pou nou tanpri lagel nan gwoup nou gen yon bagay ki trè trè grav la e silvouplè silvouplè pataje pou nou tanpri lagel nan gwoup pou nou e mezanmi m pa jwenn pyès moun ki pou mete zèl la avèk kachap la pou mwen non Bondye. Sa ki grav, konsa pataje live la, w ap konnen. Se pou sa, wi, pi fò moute, yo vin dèyè konn sa k grav la. Se! Tèt chaje, papa. Mezanmi, pataje live la pou nou, silvouplè. Pataje live la pou nou, silvouplè. Pataje live la pou nou. Gon moun ki di tout moun sou tansyon. Genlè moun sa pa t ap gade live la devan deja. Pataje l pou nou silvouplè. Wi se kounya m moute wi. Mèsi Marie Martine Jean bon sòlda. Mezanmi ou menm ki la e tanpri silvouplè rann nou sèvis. Rann nou sèvis tanpri pataje live la lage l nan gwoup pou nou mezanmi. Tout moun ki la nou gon pwoblèm ki vrèman vrèman grav la nou mande w tanpri pataje live la pou nou tanpri. Pataje pou nou pataje pou nou pataje pou nou pataje pou nou. Lage l nan gwoup pou nou silvouplè. M pa pataje non moun. M pa janm pataje live la non. Digicel ou genyen Bernard? Digicel? Mon Natcom la wi. Mon Natcom la. E antèn nat. Wi. Mezanmi tout moun ki la nou gon pwoblèm la mezanmi nou gon gwo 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 pwoblèm mezanmi. Ou menm ki la ki mande sak pase se paske ou pa tap gad live la deja. Ou pa tap konnen si nou te live. Men moun ki te konnen nou te live yo deja konnen ki pwoblèm ki genyen. Ou ka banm apèl videyo talè. Mezanmi, ou menm ki la tanpri, ede nou. Nou gen yon gwo, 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 gwo pwoblèm la. Ede nou pataje l mezanmi, an nou fè l rive 2000 moun tanpri. Wi mezanmi nou gon pwoblèm la, nou gon gwo gwo pwoblèm la. Ou mèt chita sou sa pou sa. Wi. Mezanmi nou gon gwo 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 pwoblèm la. Nou gon gwo gwo pwoblèm la. E bagay yo vrèman grav pou nou la mezanmi. Mwen menm m bezwen anpil moun kanpe avèk nou la. E pi gwo bagay ou ka fè pou nou se pataje l. Gen moun ki te deja nan live la. Nou nan gwo pwoblèm la NBS. Si ou menm ou te gade live la talè a la, ou t ap konnen ke kisa k ap pase. Se paske petèt yo pa t voye notifikasyon ba ou, ou pa t konnen. Men, si m ta di pifò moun ki nan live la deja, sa k pase a fè yo mal, w ap wè pifò di moun di wi. Si ou t ap gad live la deja, sitiyasyon an li grav, li touche kè w, mete wi. Ou menm ki t ap gad live la deja, sitiyasyon sa li touche kè w, mete wi. Pou dekwa pou lòt moun ki moute yo kapab wè. Nou te deja live deja. Se yon bagay ki vrèman grav. E yon bagay ki fè m sot fè m kriye, emosyonèl. Ou konprann? Men m panse ke se yon pwoblèm ke, m panse youn nan pi gwo defi NBS fè fas avè l. Sa vle di ou menm ki la ou ka jis pataje lage l nan gwoup pou nou. Nou konnen ke talè la anpil moun pral ale. E Se moun yo n ap gade k ap pataje. Men ni mezanmi. Non m pa janm, Kenny m pa janm poze non. Ou pa ka poze non lè w ap fè travay Bondye. Ou pa ka poze non lè se yon moun w ap eseye etire nan pwoblèm. Ou pa ka poze non sè m oubyen frè m. Li di si m pa janm poze. Ou wè li wè valè moun ki di wi, ou menm ki pa t nan live la deja, ou wè valè moun ki di wi. M pa ka poze, travay la se sa l ye, mezanmi. Èske nou ka dekouraje avèk yon moun? Oh, oh, premye live la, pa gen pwoblèm, m pral fè sa. Wi, m pral siprime l. Nou mande moun ki la yo pataje live la, mezanmi, paske nou vrèman, nou vrèman nan pwoblèm la NBS. Ok, Vickson Dè, m ap siprime l, wi. Wè li, sa se premye live la, nou siprime l. Move, ok? Se premye live la, nou siprime li. Ok, nou siprime premye live la. Nou siprime premye live la. Wè, pifò moun di, ou wè ou menm ki potko vin nan live la, wè pifò moun di wi l touche. M ap di l ankò pou wè. Tout moun. Kot chen an? Sa m ap fè la? Nan kisa? Bon nou pran chen m nan nou bay moun li. Hein? Wi m an dirèk. On lòt lè. N ap ale. Ok. E mezanmi rann nou sèvis la. Rann nou sèvis la. Rann nou sèvis la. E mezanmi ankò ou menm ki nan live la, pou moun ki fèk monte ki pat konnen yo, paske mwen di w yo pa voye notifikasyon bay moun. Gen moun yo menm yo sou tansyon yo mande sa k gen, ou menm ou te gentan wè sa k genyen an, ou menm ou moute. Mezanmi wè, rayi chen di dan blan, gen anpil bon ayisyen wi mesye. Si m wè gen moun yo, si m wè gen anpil moun ki gentan moute live sa ankò la k ap ankouraje. Sa k fè ou pa janm sipoze dekouraje paske gen bon ayisyen. Gen bon ayisyen wi. Gen bon ayisyen wi. Ah mesye. Si m wè moun yo ka gen kè moun yo gentan moute nan live sa ankò yo gentan rapid la mesye gen bon ayisyen. An verite gen bon ayisyen. Sèl m ap mande pou moun Brezil la, moun Chili yo pou met tèt yo ansanm. Moun ki gen rit la, si ou pa di, ou poko di nou anyen, n ap mete yon lòt moun. Egal anm. Wè li, wè son moun ki di, wè Adeline di, Mathieu di wi, mwen touche. Sa vle di, nou konnen gen anpil moun ki renmen zen, depi yo fin tande sa nou pral di a, yo fin tande yo prale. Paske se konsa toujou ye. Gen moun ki just moute paske di bagay la grav. Yo bezwen konnen si son bagay mal ki rive m. Se sa yo ta renmen konnen. Talè yo prale. Men moun ki sipòte nou yo, y ap toujou kenbe avèk nou. Wi. Pataje l lage l nan gwoup pou nou silvouplè. Sa son bagay ki vrèman vrèman grav NBS. Bagay sa li touche tout moun. Talè a. Pa gon moun ki pa touche. E sa m renmen an wi. Lè w wè moun yo bay, moun ap bay manti, moun ap bay manti. Moun ap di w moun sa ap bay manti. Men depi w wè bagay la pa bay manti, li touche moun. M di w bagay la fè m kriye. Pataje live la pou nou. Ann ale mezanmi, pataje live la pou nou lage l nan gwoup. Pataje live la, lage l nan gwoup. Gade! Fè l vini. Bagay la vrèman vrèman touche mezanmi. Istwa vrèman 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 touche. Mwen chita la. NBS bonjou bonswa. E nou pral pale e pase isi. E nou mande tout moun ki la ki avèk nou. Nou mande w tanpri rann nou yon senp sèvis. Pi gwo sèvis nou kapab mande w se pataje live la lage l nan gwoup pou nou. E mwen menm, pafwa lè moun yo ap bay manti, moun yo ap bay manti. Men lè w yon bagay touche zanmi m, premye moun k ap anmède w, k ap nwi w. Bon anmède a wi. Mackenson an nou chanje sitiyasyon sa, se Ayisyen ankò. Jan yo ka di Ayisyen se pi move bon nasyon ki genyen. Alò di move bon nasyon. But mwen m ka di w konsa ke lè Ayisyen vle fè yon bagay yo vle met tèt yo ansanm, paske m pa dakò mwen m ta moute live avèk lè sa. Gen moun ki mande m sa k pase. Nou pral fè w konn sa k pase wi. E nou pral fè w konn sa k pase. Jis pataje l lage l nan gwoup pou nou. Nenpòt kote w branche nou salye w. Nou gon bagay ki vrèman grav. Kisa k grav la? Li malgre nou te gentan tande l deja. Mwen menm li fè m mal, li fè dlo sot nan zye m. Talè a la jèn gason an sot di a bouch pa l. Lè l wè live la koupe, misye gentan di, O Bondye. Alò e sa mesye yo di? Misye di, O Bondye, live la koupe, m pa gen chans. Egal, lè l wè live la koupe anlè a, se kè l k ap dechire. Egal, bagay la vrèman toumante nou. Li toumante Tonton Yonèl. Li vrèman toumante Tonton Yonèl. Li vrèman toumante nou. Sa pa ka pa ba w pwoblèm. Kòman w ye? Wi. E tonton, fon ti vin bese bò kote nou. Tonton, èske w ka di nou kijan ke bagay sa toumante w? Paske nou konnen ke li toumante w. Menm lè nou t al a de w t ap pale avèk misye, ou t ap pale avèk li, malgre lè live la koupe, ou menm ou kapab, ou wè valè pwoblèm jenn gason sa genyen. Misye gen anpil pwoblèm. NBS, m ap di w sa, mwen m pa renmen pale pou moun, men gen kèk bagay ki anfas ou, lè w wè yo, ou verifye yo, ou wè yo, ou konprann yo, m ka di w misye, li menm, li gen pwoblèm. Li gen pwoblèm. Lè l fin eksplike m sa l eksplike m yo, epi se li e menm bagay yo l t ap eksplike nan live la. Misye gen pwoblèm. Li gen pwoblèm. M pa di nou, ah bon se moun ki gen, moun ki gen posiblite, moun ki kapab wetire l nan sitiyasyon li ye a paske misye ap viv avèk yon tonton, answit madanm ni nan kay la. E tonton an fèk wè li ap viv a misye, vle viv a misye byen men kou misye sòti li gen l ap pale avèk madanm misye dwòl. Ou konnen yon moun ki gen madanm ni, madanm ni li ye deja, ki fè pitit, yon timoun piti. 4 mwa. 4 mwa, ou konprann? E pandan misye sòti, tonton an rele fi a, l di fi an, de tout fason, fò l met kò l deyò nan kay la. Fò l sòti. E sa yo pa bon pou misye li menm. Yo pa bon pou misye. Alò, mezanmi, mwen menm, m konnen ke sa a se yon bagay ki vrèman, vrèman grav. M konnen nan ministè m, nan ministè m, Bondye itilize moun pou ede m fè gwo bagay. Nou vrèman nan yon sitiyasyon kote ke m di w talè a dlo sot nan zye m, plizyè moun kriye. Pa gen yon moun, m di w si m ta di anba live la make tout moun sa te fè mal, w ap wè anpil moun mete wi. Jiska prezan la. Si sa te fè yon moun mal talè, yon moun ki t ap tande yo, e yo, e tèlman sa bagay la fè moun yo mal, m al anlè a. M pa ka jwenn sèvis. Mwen vin la ou wè moun gentan pataje yo gentan moute ankò nou gen 2300 moun. E pandan se tan yo bloke nou sou Facebook se 2000 moun nou te gen jodi a. Sa enterese moun yo tonton. Sa vle di anfòm wi tonton. Jèn gason sa NB son jèn gason ki vrèman ap soufri. Son jèn gason misye lè misye parèt nan live la misye vrèman wont, li vrèman timid, li vrèman tankou bagay la bal pwoblèm. Misye vin nan live la se tranble lap tranble tout moun te wè jan misye strese. Misye te vin fè afè avèk yon jèn demwazèl, li gen yon ti pitit ansanm avè l. Ti pitit li gen avè l la, manman misye se bonbon l ap vann, manman pa ka ede l. Misye te konn ale lekòl pou l ta aprann bagay pwofesyonèl, manman vin pa ka ede l. Misye vin kontre avèk yon demwazèl, li vin ansent demwazèl la, men li pa gen kote pou l rete, li vin kote yon fanmi, fanmi an ap maltrete li. Bagay la tèlman grav NBSL pap maltretel ou wè misye vini e misye son moun ki vle travay misye sòti nou sot aprann la misye t ale nan HIM misye t ale nan HIM lal mande travay li pa jwenn lal plizyè kote plizyè moun. E pandan nou desann nan la, nou konfime ke misye al tcheke travay plizyè kote. Istwa a vrèman tris NBS. Se jis, se si w, e pa si w pa t la premye fwa w p ap janm ka konprann sa n ap di w la. Men se yon jèn gason ki gen vrèman karaktè. E nou tèlman wè bagay la grav, misye sot pale avèk nou la, li di konsa ke menm si se yon chanm kay li ta jwenn, li ta gen yon nat. Menm si se yon nat li ta gen anndan chanm kay la. Li vrèman vrèman tris paske talè la misye te kriye nan live la paske lèl sòti fanmi an di demwazèl la gen pitit ansanm avèl la poul metel deyò poul degaje poul sòti e misye kounya li gen pwoblèm li pa gen manje poul manje pafwa se lakay yon kouzin lal tcheke yon ti manje e misye vle travay misye pat vin kote nou nan sans tankou pou èd se travay li bezwen li paka jwenn m pa konnen si w konprann tankou. Lè jèn nan gen volonte, lè jèn nan vle regle yon bagay, lè jèn nan gen volonte pou l regle yon bagay, li pa ka regle l. Se sa k pi difisil. E, alò, e nou konnen gen ti bri k ap fèt la. E bagay yo vrèman difisil pou, egal, fon ti pale avèk moun yo paske nou konnen Bondye ka fè l paske istwa w la l touche anpil moun. Fon ti pale avèk moun yo. Wi, jan ke mwen te di nou an deja, non pa mwen se Stanley, Stanley Doresca. So, mwen nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil anpil anpil, kote ke tout sa mwen eseye fè youn pa mache ditou, nòmalman. Tout kote mwen frape, tout pòt mwen frape, m al nan jèd, tout bagay sa yo, men nad may, nad anyen. M pa di Bondye pa ka fè l non, paske se Bondye ki pèmèt ke mwen rankontre ansanm avèk NBS, nòmalman. Se ke Bondye gen yon plan nòmalman, d'une façon ou bien d'une autre pou mwen menm nòmalman. Youn nan bagay ke m pa t di nou talè a, paske ki fè ke m pa t di l, se paske pou nou pa gade nòmalman so se kòmsi, e pafwa gen Ayisyen an ki mande l bezwen nòmalman pou l fè frechè, pou l sesi, pou l sela lòt bò. Si NBS ta vle la, li te ka klere tenis mwen. Tenis mwen pa bon menm, menm, menm. M sot moute lòt ti mesye yo la, tenis lan chire nèt, se avèk li m fè tout pakou nèt nòmalman. Paske m pa genyen nòmalman pou mwen. On sèl tenis la w genyen? On sèl tenis la. Epi pandan w te nan live la tou, m te wè w te moutre yon kote nan mayo a k chire. M pa konn si se anba bwa l. Anba bwa mayo a. Fon ti ranje men w pou moun yo ka wè l, wè. Anba bwa. Nòmalman. Tout li menm nòmalman. Tèlman ke bagay yo ditou yo pa bon pou mwen. Men demwazèl lan sa youn nan bagay mwen di nou ki te fè m vrèman mal, se ke se paske mwen menm pandan ke mwen sòti an, epi tonton m nan li menm nòmalman lè ap al drese demwazèl lan, l ap vekse l nan yon fason nòmalman se pou l pati pou l kite kay la, pou l al jwenn manman l, pou mwen menm pou m al jwenn manman m. Imajine nou byen, ann mete n nan sitiyasyon, ou ta gen yon demwazèl ke w ansanm avèk li, Moun nan, se ou menm k al fè afè ansanm avè l. Mwen, m pa gen pwoblèm ansanm avèk tonton m pou l te ka pale ansanm avèk mwen a de. M pa gen kras pwoblèm ansanm avèk li. Paske se tonton m li, li te ka nòmalman pa t asèpte yon bagay d'une façon ou bien d'une autre. Men omwen, nòmalman, li te ka di, a, tantann, men kijan wi, demwazèl lan p ap kapab rete la non, men pou ki rezon, men pou ki rezon. M pa t ap gen kras pwoblèm nan. Se paske pandan demwazèl lè m vini an, demwazèl la avèk yon timoun sou bwa li. Epi li di demwazèl la konsa ke pou ale. Nòmalman, l ap pale yon timoun 4 mwa. Jodi a fè l 4 mwa. Li te fèt 28 mas. Nan HIM nan, tout bagay li nèt la. Wè youn nan bagay ki pi mal, se Sizeye Mackenson. Jiska mentnan la, m poko ka fè ak de nesans bebe. Imajine w konbyen kòb ak de nesans fèt, m ka gen 250 goud, li fèt. Men lè m ap imajine, m di, si m gen 250 goud, Ti 250 goud nan li te ka bal manje pase li menm li fè alètman pase li di konsa pase m pa ka bal manje. Ou konprann m pa ka bal manje se sèlman tete a nòmalman pou l ba li. A 50 dola sa li te ka achte yon ti diri nòmalman yon ti diri yon ti mamit diri 16 dola yo m pa konnen so li fè pou l manje nòmalman. Jiska mentnan la timoun nan pa genyen ak de nesans la men li nòmalman. E tandike sou kat lopital la kòm m pa mache avèk li, li gen kat lopital la paske kat lopital la ou konnen depi timoun nan fèt nan HIM nan li menm, yo pa peye pou li, se gratis ke li menm li ye. Men silvouplè zanmim yo, fon ti ede mwen, bonm yon sipò silvouplè tanpri. Men m aprann ke kote w t ap etidye a, se ki kote w t ap etidye? Mwen t ap etidye 2 kote. Mwen t ap pran jesyon, m gen papye a lakay la. M t ap pran jesyon nan Unitec. Men pandan m al pran jesyon nan Unitec lan, akoz tire gen anpil anba lavil lan, m vin pa t ka kontinye. Men kouzin mwen li menm li retire l, li kontinye. Awa m vin travèse Dèlma 29 nan Info World University. E sig lan se IWI. Si nou klike sou li n ap wè li, li se direktè a se Daceus li ye. Men lè m kòmanse nan enfòmatik lan, manman m pa kapab kontinye, li pa kapab fè efò nòmalman. Li di tantann m pa ka kontinye sa w ap fè. M di enben bon manman m pa gen anyen m ka fè nòmalman, so m pa t gentan aprann okenn metye materyèl lòt pwofesyonèl m te kapab fè. Nan la mwen vin al arive kanpe sou li nòmalman. Apre sa, bò chinwa yo, si nou tande lè yo te bagay chinwa, yo te kidnape chinwa, se te la m te konn degaje m pafwa fè djòb. W al fè jounen ansanm avè chinwa a pou 150 dola. E 150 dola sa a epòk sa a, lè m al fè ansanm avè chinwa yo, li ede m ansanm ak demwazèl la paske vant li te gwo. Se pandan lè akouchman an, li vin tou vin swiv nan HIM nan la, epi li menm li akouche. E pou kounye a jounen jodi an ke m vin twouve ke m nan lari. Si nou pa fè yon bagay pou mwen jodi a, m p ap ba nou manti. M p ap ba nou manti paske mwen m pa ka konn, m poko konnen sa m pral fè. Paske semèn sa m te mande l, nan fen mwa a m te mande l nòmalman. Paske m pa konnen sa m pral fè. M pa konnen si devan lopital la m pral ye, oubyen si nan legliz la m prale nòmalman, si nan yon legliz m pral dòmi, m pa konnen. Nòmalman. Ou wè depi maten la, NBS te mande m si m te manje. M di m te manje, pa pou di m manje jan w te konnen m manje a non. Se just m t al kay yon kouzin mwen, nòmalman m pran yon ti manje, m pran yon ti kal ladan l, jis pou m peze kè m nòmalman epi m pote rès lan ba li la. Nòmalman. Epi m di nòmalman jodi a fòk mwen wè NBS. Malgre lapli an nòmalman so m di fòk mwen wè l. E Bondye pèmèt ke osi ke mwen menm mwen wè l. M sipliye nou tanpri, fè yon gras pou mwen nòmalman, ede mwen sòti nan sitiyasyon ke m ye a nòmalman. Men, si pa t men ou di yon bagay, ou di konsa ke sa k pli bon se pou lè, menm si ou jwenn yon chanm kay, menm si se te kapèt, menm si se te katon. Menm si se te katon ke l te ye, m t ap di mesye yo sa. Depi sèlman pwoblèm nan se chanm kay la m bezwen. Menm si m te fè yon chanm kay se avèk katon l te ye, avèk yon bout kapèt li te ye, m ap santi mwen alèz. Apre sa, mwen menm, m a kontinye chèche nan HLM nan, m a kontinye chèche nan lari a, nenpòt kote m jwenn yon ti bras mason, m mande nèg yo si yo ka ban m yon ti bagay. Menm si se 50 dola nèg yo ka ban m yon ti bagay mason pou m fè pa jou, m pa gen pwoblèm, nòmalman m ap fè l. Nòmalman, m pa gen pwoblèm, se sèlman kote pou dòmi a. Paske lè w wè ou ansanm avèk pwòp fanmi w, pwòp fanmi w wi, pwòp tonton w nòmalman, ki nòmalman se w pou wè nòmalman li menm li kanpe. Pandan matant mwen mete m deyò e li ki te resevwa m. Si nòmalman m te fè yon bagay ki te mal, demwazèl la depi lè l gen 2 mwa a, l ap fè travay. E tandiske li, ou konnen li chire, tankou li te dekoud. Li te nòmalman so, malgre sa l ap fè moun yo di pa fè travay, li di non fò l fè travay, se kay moun li ye. Li pa ka kite kay la nenpòt ki jan. Li reziye l ke l fè aktivite nòmalman. Men m pa ka konprann pou ki rezon tonton m nan just, li menm li leve kont mwen, d'une manière ou bien d'une autre, m pa ka konprann anyen. Waw. Sa vle di, men aprè sa, e tenis sa, ou pa gen lòt tenis? Non, m pa gen lòt tenis. Ki kote l chire a? Li chire nèt nèt nèt. Nan eskize m wi. Pa gen pwoblèm. Ou wè, tout bagay la chire nèt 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 nèt. Tout anba tenis mwen pa bon. Wè tout pye m la nèt gen labou. Wè pye m? Pye al chire, ou montre moun yo. Ou mèt vire l, vire l pou moun yo wè. Wè pye m. Li tout chire nèt. Tou lè de nèt chire nèt nòmalman. Wow. Yo. E tenis sa se te yon kouzen m ki te fè m kado l. Kiyès ki te fè w kado sa? Yon kouzen m ki te fè m kado l, e pa kòb mwen m te achte. Se yon kouzen m ki te ban mwen l, e pa se sèl li menm mwen te gen. Kounye la men li menm li prèske kraze. E avè l pou m fè lari. Pase m pa ka di m pral fè lari avè l. M gon sandal nan pye m la. Yè m te vin avè l m pa t jwenn NBS. NBS te tèlman te gen moun lapli t ap tonbe tou. Se yon matant mwen te achte yon sandal fè m kado. De sandal la m pa ka sòti avè l paske se sèl li menm mwen gen nòmalman. Men tankou, youn nan bagay tankou ou di, m mande plizyè fwa yo di w ou tcheke travay anpil men se jwenn ou pa jwenn, ou tcheke plizyè. M tcheke travay. M tcheke travay plizyè kote. M al nan HM nan anba, m al nan CDI a. Nan lopital anba se HM nan, nan CDI anlè a m pa ka jwenn anyen. Menm nan mason an m tcheke m pa ka jwenn anyen. Lè kounye a la lè m di, m te gon mesye m pale avè l, m di l sa, m di a mesye a, mwen m se yon moun ki fini lekòl wi, m pa konplekse non, nenpòt sa w ban mwen an m ap pran l wi. Li te di m al nan resouszimèn. Lè m rive nan resouszimèn nan, yo nòmalman so, yo mande fòk mwen gen CV. Men m poko prepare CV a pou m ta di nòmalman so men sa m konn fè, men sa m konn fè. Men m te konn travay nòmalman alepòk nan Tropics e bò pon Taba, Taba 25. Mwen te konn travay la nòmalman kòm sipèvizè, nòmalman moun k ap kontwole tansyon, e lè bagay kolera e ladan m te konn travay. Men akoz nèg yo ap tire anba, tire anba, epi travay la te vin bloke, epi just mwen nan lari. Men nenpòt travay la ke m jwenn nan, depi yon moun ou kapab ede m pa konnen nòmalman so m pa gen pwoblèm, m ap fè travay la. Depi se pa yon move bagay li ye, mwen prèt nòmalman so pou m fè l. E NBS nou tande sitiyasyon an e sa vrèman vrèman grav. Tout moun te gentan konn, an nou di nou te gen omwen 1000, 2000 moun ki te gentan konn sitiyasyon jèn gason sa. M panse ke nou kapab e pote sekou fason ke nou kapab. E pase lè yon moun vin devan w li pa mande w gwo, sa l mande w sèlman se jès yon kote pou l dòmi paske fòk li kite, fòk li kite kote a, li gon timoun 4 mwa yo mande l pou l kite kay la e jèn gason sa li menm li kriye, ou konprann, li kriye, mwen menm tou m te kriye nan live la jodi a tou. Se jis pase ke sitiyasyon an vrèman grav. Vrèman grav. E jèn gason sa li menm k ap pase mizè. Chak moun ki la mezanmi, bay yon bagay tanpri. Lè yon jèn gason vin mande nou, mande chak grenn moun ki la tanpri silvouplè. Cash-App la avèk Zelle la anba live la tanpri. Se pa yon live pase, se yon live kounya la. Mwen gen 8 è 3. Jodi jedi. Nou mande chak grenn moun ki la. An nou ede. An nou ede silvouplè. Pase ke jèn gason sa prèt pou pèdi tèt li. Chak grenn moun ki la, an nou bay sa nou kapab. Mèsi anpil avèk Louz, gason ki bay yon bagay. NBS ou te kapab leve defi sa. pa gen travay NBS, tanpri an nou ede l paske depi talè l rete tankou yon moun tèt li vle pati. Tout lòt mesye yo wè sa. An nou ede l tanpri bay piti pa chich. M konnen n ap ka leve defi sa NBS. Demen si tout sitiyasyon sa ka chanje. M mande chak grenn moun ki la. Nou pa konn lè avèk lè sa. Men gen bagay ki tèlman grav. Lè yon jèn gason, li gen yon pitit, li nan yon sitiyasyon, se mande l chwazi mande, se paske l pa vle fè move zak. An nou ede l silvouplè. Chak grenn moun ki la, lage yon bagay nan Cash App la. Lage yon bagay nan Zelle la silvouplè. Nenpòt sa w bay la. Ou menm ki papa, ou menm ki jèn gason. Nenpòt sa nou menm nou kapab. Gen jèn gason an se yon pouch li bezwen. An nou ede l. Paske si l jwenn yon bagay kote l ka fè yon komès, li ka fè yon chanm kay. Chak grenn moun ki la. Bay piti pa chich. Nenpòt sa w ka. Paske tout moun te gentan gade live la deja. Yon kote se moun yo ki pouse m ki di m live ankò. An nou ede. Bay piti pa chich. Cash App la avèk Zelle la men l anba live la ki se 5 61 629 44 07. Li se Cash App li se Zelle. Chak moun ki la lage yon bagay. An nou leve defi sa pou jèn gason sa. An nou moutre jèn gason l pa bezwen al kenbe zam si l vin mande nou nou ka tande kri l. Silvouplè. An nou, an nou, an nou ede NBS. Nou ka leve defi sa. Nou ka leve defi sa NBS, tanpri. An nou fè sa mezanmi, chak grenn moun ki la. An nou leve defi sa. Demen se lè konsa NBS defi sa kapab leve. An nou ede tanpri bay piti pa chich chak grenn moun ki la. M konnen gen anpil moun ki vini ki se zen yo te bezwen. Ou gentan wè nou te gen 2600 nou gentan gen 2300. Gen moun k ap kouri ale. Se zen an yo bezwen yo p ap ede nou vre. Yo pa kè. Men ou menm ou pa konsa. Sa ou ka bay silvouplè nou sipriye w an gras. Chak moun ki la. Lage yon bagay silvouplè. Lage yon bagay silvouplè. Nou gen te gen kèk moun deja ki te fè yon gwo jès. Nou jwenn yon gwo sòlda ankò. Nou di w mèsi Antoine Michel ki bay 50 dola ke Bondye beni w gras Bondye kouvri w. Sa w ta renmen di Antoine Michel men ni. Antoine Michel ki ba w 50 dola. Sa w ta renmen di Antoine Michel. M ap di w mèsi anpil Antoine. Mèsi anpil ke Bondye beni w. Menm si m pa rekonèt ou men Bondye ap voye yon moun sou wout ou kanmenm. E mèsi anpil, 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 anpil. Mèsi anpil, anpil, anpil. 50 dola sa l ap itil mwen, mèsi anpil, anpil, anpil frè m. Poukisa w ap kriye la? M ap kriye akoz nòmalman, mwen menm, youn nan bagay ki pi fè m mal la zanmi m yo, jiska mentnan, wè menm si wè m dòmi, e pa dòmi m ap dòmi vre. E fason tonton m pale ansanm avèk demwazèl la. Paske mwen menm jèn gason m te ka travay, e pa ka jwenn travay pou m travay. E sa k destriyi m, ou fin lekòl, menm si w pa fini inivèsite a nèt, men omwen ou te ka jwenn yon ti aktivite kanmenm, oubyen ou fè kou lekòl. Ou fini klasik? Non, m fini lekòl mwen nèt nèt. E klasik la m fini l nèt nòmalman, e sèlman nan inivèsite a m ta pral antre. Lè m ale m al fè dezan nan syans enfòmatik lan. E syans enfòmatik se katran ke l ye. Men m fè dezan ladan l m pa ka kontinye. Malgre kòb la pa t chè non, paske direktè a te konnen m. Li te ban mwen l pou 2300 dola pou tout ane a. Men w pa ka peye l. Malerezman mwen m pa t ka peye l paske mwen m se yon ti komès sirèt li fè, li pa ka fè anyen sesi, li pa ka fè anyen se lòt bò. Fèmen sa. Nòmalman. E sa k fè nòmalman ke m pa ka jwenn anyen pou m fè. Men tanpri, mèsi anpil zanmi m nan te voye 50 dola pou mwen. Mèsi anpil, ou fè yon pi gwo bagay pou mwen e ou pap pèdi sa non, Bondye ap ede w d'une manière ou bien d'une autre kanmenm frè m. Nou mande chak grenn moun ki la silvouplè an nou ede tanpri sak fèm mal la se lè moun yo vin nan live la yo tande yon bagay yo vin yo rasanble epi ale men ou menm pa fèl konsa paske aswè a la mezanmi nou ka chanje sa tanpri silvouplè chak grenn moun ki la ou menm ki se jèn gason an nou edel tanpri silvouplè ou pa ka pi mal ke sa si w fè yon moun kado 50 dola silvouplè ou fè moun nan kado 100 dola ou pa ka pi mal ke sa. Lè ti jèn yo kenbe zam, nou kondane yo, nou di Ayiti pap chanje. Men lè yo vin devan nou, yo mande nou èd. Paske lè yon moun nan yon sitiyasyon konsa, tèt li fasil pou pati. Chak moun ki la, an nou ede mezanmi. Bay piti pa chich, chak moun ki la. Mèsi anpil Elsirate ki lage yon 20 dola. Chak moun ki la, bay sa w kapab tanpri silvouplè. An nou leve defi sa. An nou leve defi sa silvouplè. Paske gen jèn gason ki gen volonte. An nou soutni l tanpri. An nou ede. Chak moun ki la. 2400 moun. Bondye beni w. An nou silvouplè ede jèn gason sa. Silvouplè. An nou ede. Tanpri silvouplè. An nou ede. An nou ede silvouplè. Tout moun ki kap di sa sa fè yo mal. An nou fè yon jès tanpri. An nou lage yon bagay tanpri silvouplè. Nou ka leve defi sa. Demen se lè konsa, bagay la ka chanje wi NBS. Nou konnen deja. Ann ale mezanmi. 2300 moun ki la, fè yon jès. Silvouplè, ou menm ki la. Nou di mèsi Ani. Ditèvil ki lage 10 dola nan zèl la. Nou di w mèsi pou 10 dola. Si chak moun te la te lage 10 dola. Si chak moun ki la te lage 20 dola. Si chak moun ki la te lage 30 dola. Nou di Daline mèsi ki lage 25 dola ke Bondye beni w Antoine Michel ke Bondye beni w nou chak ki la peyi a di ann ede jèn gason sa paske lèl gen pitit sa li paka pran swenn sil mande nou nou pa okipel lal mande yon lòt moun li pa okipel li vin jwenn yon moun ki dil monchè pran yon zam pou ka rezoud pwoblèm nan e pafwa e pa vle moun nan konn vle men lè w gen yon timoun 4 mwa ou gen yon fi sou kont ou. An nou ede tanpri silvouplè chak moun ki la si Bondye mete w nan pozisyon kote w mete Bondye pa mete w nan pozisyon w nan pou tèt pa w li mete w nan pozisyon pou w ka ede yon moun gen moun ki toujou vle Bondye beni yo men yo pa vle beni yon moun men se beni yon moun ou toujou vle Bondye beni w se sa k levanjil la wi men nou pap jwenn kòb pou anfème kay pou men si pa egzanp te gen yon ti bagay ou te anfème yon kay. Kote nou al legliz la, nou tap mennen w, ou ta pral ladann ou menm avèk madanm ou? Wi, m pa tap gen pwoblèm. Wi, m pa tap gen okenn pwoblèm. An nou ale mezanmi silvouplè, chak moun ki la. E nou di sa, chak moun ki la bay sa w kapab. E si ou pa genyen, mèsi anpil. Claire Clenol. Mèsi anpil. E nou di si yon moun ou pa gen kachap, si ou pa gen kachap ou pa gen zèl. Si ou pa gen kachap, ou pa gen zèl, ou ka ekri nou sou 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. Annik ekri map ede sou WhatsApp la. Just ekri map ede sou WhatsApp la. Yon moun ki pa gen cash app ki pa gen zelle, ou vle ede. Ekri nou sou 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. Ekri nou sou WhatsApp, just ekri map ede. Just mete map ede. Just ekri map ede sou WhatsApp la mwen map m pral voye yon nonm ba ou. M pral voye yon non ba ou dekwa. E si w ta gen dout ou ka rele m sou video pou wè. An nou ede mezanmi. An nou ede. Silvouplè. Silvouplè. Talè a live la koupe pou wè jan jèn gason an gentan tris. Li di woy Bondye m pa gen chans. An nou sipòte silvouplè. Bay piti pa chich. Silvouplè. An nou ede. Chak moun ki la. Lage yon bagay pou li. Silvouplè. Silvouplè NBS. An nou bay piti pa chich. Bon moun di se kèl kap rache. Lè w wè jèn gason. Lè jèn gason an kenbe zam tout moun vle kondane l yo vle joure l. Men lè jèn gason menm yon jèn gason vin devan yo pou mande yo. Zèl la anba live la wi zèl la anba live la si w wè zèl la cash app la like li pou nou. Gon moun ki mande kot zèl la li anba live la wi. Se 5 5 61 6 29 44 07. Nou pa jwenn moun ekri nou sou WhatsApp la non ki pou ede. 509 33 87 05 76. Si w ta renmen di Daline, Daline Merveille, ke Bondye fè yon mèvèy nan lavi l ki voye 25 dola pou ou. M ap di Darline anpil mèsi pou 25 dola sa. 25 dola sa l ap fè anpil bagay pou mwen. E ke Bondye beni w, e ke Bondye kontinye beni w davantaj toujou Darline. Mèsi anpil, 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 anpil. Mèsi, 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 mèsi. Nou di Darline. Nou di mèsi Darline Mèvèy. Nou di mèsi a Big Sunday ki kanpe avèk nou la. Fè atansyon avèk vòlè NBS. Ann ale mezanmi. Ann ale tanpri. Bay piti pa chich. Demen se nou ka rezoud pwoblèm sa NBS. An nou fè sa non. An nou fè sa. An nou ede tanpri. Bay piti pa chich. Chak grenn moun ki la tanpri. Nou bezwen Nou bezwen 25 moun nan 2000 moun sa 25 moun ki pou fè yon jès. Angela Saintil di m voye 10 dola pou bebe a ke Bondye beni w. Sou kisa w voye l cheri ke Bondye beni w. Rosita Ke Bondye beni w Rosita mèsi pou 20 dola sa. NBS nou ka fè l wi. Nou ka etire jèn gason sa nan. Nan sitiyasyon sa pou nou mete l nan chanm kay nou ka nou ka fè sa wi nou kapab fè l nou konn fè l deja wi mezanmi e sa w genyen wi se yon jès pou w fè wi menm si sa l ye a wi nenpòt sa l ye a wi nenpòt sa l ye a li vrèman vrèman tris pou yon jèn gason montre yon jèn gason si l gen yon pwoblèm pito l vin mande ke l al fè yon move zak. Li ka difisil pou moun ede, men kritik la li menm l ap fasil. Moun Chili yo mezanmi fè yon jès, moun Brezil yo fè yon jès. Marie Joseline, gon moun ki rele Marie Joseline ki di l lage 25 dola pou ou sou zèl la, sa w ap di Marie Joseline? Marie Joseline mèsi anpil wi, mèsi anpil ke Bondye beni w, ke Bondye toujou fè mèvèy nan lavi w, mèsi anpil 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 pou èd sa w ban mwen an l ap itil mwen anpil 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 mèsi anpil anpil anpil. Nou gon moun ki voye yon bagay pou bebe 4 mwa. Bejan, nou di w mèsi. Chak moun ki la NBS. Nou sèlman mande 25 moun ki gen bon kè. NBS m ta renmen 3 moun nan 25 moun nan fè misye kado 100 dola. Pou nou wè kijan yo te ka rezoud pwoblèm sa. An nou soutni mezanmi. Nou ka fèl wi. Depi nou kontinye ede demen si Dye vle nou konn sa kap fèt deja nou konn fèl deja. Louko Scott ki di l voye 20 dola. Nou di w mèsi men nou mande tanpri gen moun pafwa ki pa yo pa voye vre sa fè l toujou bon pou di sou kisa w voye l ou menm pou n ka kontakte pou n ka konfime l. NBSC si n pa ka fè sa mezanmi. Nou ka fè l wi NBS. Gon moun ki di adje si m te gen m t ap ede. Sa tris wi moun ki pa gen di si yo te gen yo t ap ede epi moun ki gen yo gade. Nou di moun yo e nou bezwen 25 moun. 25 moun ede jèn gason sa NBS. Ou konprann? Gon moun te bay ki te bay rit li a, bon moun nan pa janm di m anyen. Li te bay rit la, m te ba l rit la, m pa janm wè l. Gen anpil moun Chili k ap kite benediksyon pase. Gen moun, si l met tèt li ansanm pou l anchaje rit la, pou l ranmase kòb la, pou l voye l pou nou, pou l ta pran kòm yon benediksyon, yo pa wè l. L ap kite benediksyon pase. Konnen gade live la sèlman w ap resevwa benediksyon san w pa janm fè yon jès. Se tankou w ap priye Bondye pou yon travay, ou pa janm al file aplikasyon, ou ret anndan kay la. Gade san fè jès, pa vle di anyen tande. Josette Mervilis Josette Mervilis Sa w ta renmen di Josette Mervilis ki lage Josette Mervilis ki lage yon bagay pou ou Sa w ta renmen di Josette Mervilis ki fè yon jès pou ou? Joseph Mervilis m ap di w anpil mèsi frè m mèsi anpil Joseph mèsi anpil e ke Bondye beni w toujou davantaj e ke Bondye fè wout ansanm avèk ou e ke tout sa w ap antreprann menm jan ak tout moun ki ban mwen yo nòmalman e tout moun ki swiv yo tou. Nòmalman, m ap di ke Bondye beni nou e ke Bondye kontinye beni nou e fè plis bagay nan lavi nou toujou. Ke tout sa n ap antreprann reyisit nan vi nou. Ebyen, kòm ou pa ka konekte menm non. Men, m ap rele w, ou pa ka konekte, chak kou mwen pran apèl ba w la, lè m rele w, yo di m, yo di m li pa disponib. Jean Raphaël, nou di mèsi. Gon moun ki di rele, nan kisa pou m rele w la? Jean Raphaël, mèsi. Keke mèsi mezanmi an nou e mezanmi mwen mande moun yo ankò lè nou voye yon moun kap voye lè nou voye yon bagay tanpri di nan kisa ou voye li. Moun chili yo pa pote sekou menm NBS. Moun brezil yo pa pote sekou menm. Rickson dèyè kòm moun brezil ki pote. Moun chili yo gon kontèks yo gade nou nèt. Gade nou an sou kontèks yo gade. Men yo pa vle fè yon sakrifis menm yon 10 dola. Danis di, Danis Alexis di lap fè transfè. Gen anpil vòlè anba live la. E nou di sa si yon moun ta vle sipòte, ou ta vle sipòte, ou ta vle ede, ou ka fè yon transfè, ekri nou nan 509 33 87 05 76 509 33 87 05 76 509 33 87 05 76. Ann ale mezanmi. Silvouplè mezanmi an nou leve defi a. An nou ede mezanmi an nou ede tanpri silvouplè. Ann ale mezanmi. An nou ede jèn sa NBS. An nou ede tanpri. An nou met tèt nou ansanm pou nou fèl mezanmi. Mezanmi nou bezwen sèlman, mèsi Landy Laguerre, nou bezwen sèlman. Nou bezwen sèlman. Mezanmi ann ale NBS tanpri nou pa bezwen nou bezwen sèlman nou bezwen sèlman nou bezwen sèlman 18 moun la mezanmi demen si Dye vle pou nou fè mèvèy la 18 moun sèlman nou bezwen. Nou bezwen sèlman 18 moun ki pou fè yon jès mezanmi. 18 moun ki la mezanmi. An nou fè jès la pou nou ale. Li gentan 8 è 23. Rosny Pierre, depi w di m ap ede nan live la vòlè pral ekri w. W ap bay vòlè kòb ou a. M sèlman jwenn M sèlman jwenn Konbyen moun ki mete m ap ede sou WhatsApp la la? On sèl la m wè la pou kounya la. Moun ki ta vle ede, ki pa gen Cash App, ki pa gen Zelle. Mezanmi nou kite se moun Ozetazini yo sèlman. Moun Brezil, moun Chili, moun Gwadloup, moun Lafrans, lòt kote mezanmi. Ekri nou mezanmi. La rèn sèl mande yon non pou transfè. Vòlè pral ekri w kounya. Vòlè ap vòlè kòb nou la. Nou pa tande sa ke vòlè ap pran kòb nou, nou pa tande. Mwen di yon moun ki ta vle fè yon transfè, ekri nou sou 509 33 87 05 76. 509 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. Just ekri nou sou WhatsApp, annik ekri m ap ede sèlman. Ou pa bezwen ekri lòt bagay. Just ekri m ap ede. Zero fraud, Rolly di m ap voye 100, m ap voye 100 ewo. Moun ou vle pran kòb ou a. Ou poko vle ede vre non. Vòlè yo anba live la kontan la paske nou pa obeyi, nou pa tande. Vòlè yo kontan la. M wè espre nou fè pou nou pa vòlè kòb. M pa ka fè anyen. Nimewo ki pen nan ou ka rele nou sou li. Si yon moun ou ta vle ede tou, ou ta vle ede, ou bezwen enfòmasyon, nimewo ki pen nan ou ka rele sou li tou, w ap jwenn mwen. Se 5 61 6 29 44 07. Nimewo Cash App la avèk Zelle la. Depi ou ta vle, ou pa ka jwenn mwen sou WhatsApp, depi ou rele w ap jwenn mwen. M konnen anpil nan nou la, vòlè yo kontan paske yo pral ekri nou, yo pral di nou se Mackenson. Yo pral ba nou yon lòt nimewo telefòn, n ap toujou voye kòb la. Malgre m di se yon sèl nimewo telefòn mwen genyen. 509 33 87 05 76. M pa gen lòt nimewo telefòn. Men gen vòlè k pral ekri w la, yo pral mande w sou non m, yo pral di w konsa ke yo pral ba w nimewo telefòn pa m nan epi y ap di w, y ap ekri w sou yon lòt nimewo, ou pral voye kòb ba yo vre. Malgre m di sa, gade pou wè demen se VNBS, m p ap di w men tèl moun yo vòlè tèl kòb sou li. Gade pou wè. Paske moun yo pa tande. Ou mèt pale avè yon milyon la yo pa tande w. Anpil vòlè anba live la la. NBS nou bezwen sèlman 15 moun. Sèlman 15 moun nou rete pou nou leve defi a. 15 moun anpi defi a leve. 15 moun. Marc Altidor Castor, nou di w mèsi anpil. Marc Altidor Castor. Gon moun, gon mesye ki rele, men li rele Marc Altidor Castor. Ki voye 40 dola pou sa w ta renmen di Marc Altidor? Marc Altidor Castor, mèsi anpil wi frè m, mèsi anpil papa, mèsi anpil zanmi m. Ou konprann mèsi anpil, ke Bondye beni w nòmalman, davantaj, ke tout sa w ap antreprann, ke Bondye toujou pwoteje w ansanm avèk yo, ke sa w ap fè a, aktivite w ke w ladann nan, menm jan avèk lòt moun yo ki ban mwen an nòmalman, ke Bondye fè nou fè nou fè siksè e pwogrè de pwogrè anpil. Mèsi pou tou sa nou bouche pou mwen an, n ap bouche ede m bouche a. Mèsi anpil anpil. E nou sèlman rete 15 moun. Si nou jwenn 15 moun la. 15 moun sèlman. 15 moun. 15 moun sèlman. 15 moun sèlman. Gen anpil moun la vòlè pral ekri yo. Astrid Compère ki voye 20 dola. Mèsi anpil cheri. Nou sèlman rete 14 moun. Mezanmi leve defi a. Nan 14 moun nan nou bezwen sèlman 3 grenn moun ki gen bon kè pou fè nou kado 100 dola. Nou rete 14 moun. 14 moun sèlman nou rete. Mèsi anpil. Mèsi anpil moun sa k voye. Astrid Compère sa, mèsi anpil. 14 grenn moun nou rete sèlman. 14 ayisyen ki gen bon kè. Moun ki deja ede deja nou di w mèsi. 14 moun, tanpri, silvouplè. Edi Joseph di l voye 10 dola nan Cash App. Mèsi anpil. Nou rete sèlman 13 moun. On ti jan fatige, voye m ale, tanpri NBS cheri. Nou rete 13 moun. E Jòj di lapèn moute, anben nou gon ti pwoblèm la, nou gon jèn gason ki vrèman an difikilte. E li pa gen kote pou l dòmi, li avèk yon bebe, yon dam ki gon bebe 4 mwa. Alex Désir, nou di w mèsi anpil frè m. Ke Bondye beni w. Nou rete sèlman 13 moun. 13 moun, tanpri ba nou yon chans non, tanpri. 13 moun ki gen bon kè. Nou bezwen sèlman 13 moun. Nou di Alex Désir, nou di w mèsi, nou jwenn li wi. 13 moun ki gen bon kè. Nou di mèsi avèk Denis Jeannot ki fè yon jès sou zèl. Nou di w mèsi anpil. Nou rete sèlman 12 moun. Rosny Pierre di m ap bay 50 dola. Vòlè nou bezwen pran kòb nou an. Rezon ki fè Ayiti pa ka mache. Ayisyen pa respekte lòd. Moun nan pa respekte lòd, pa respekte prensip. Tout jan yo vle, yo vle fò yo fè vòlè gen ka manje. Malgre w di moun yo piga yo mete m ap ede anba live la. Yo fè espre, y ap di m ap voye, m ap voye. Epi m ap tann lè nou voye resi a ban mwen pou m poste, pou m di NBS. Ou wè sa m te di nou an? Yo p ap koute w non. Nou rete sèlman 12 moun. Tout moun wè k ap make m ap ede anba live la. Vòlè pral ekri yo epi yo pral di avè m yo te pale. Gade pou wè. Yo pa respekte lòd, yo pa respekte prensip. Ok Alex Désir mèsi anpil. Bon bagay wi. Respè. Wi. Ann ale NBS. An nou fè sa. Ann ale nou NBS. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Anfòm wi. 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 Ok. Ok, ok. Ok, Ricardo Prophète. De Riyanyan. Ok, Ricardo Prophète, nèg Riyanyan. Ok, m ap fè sa. Mèsi anpil wi. E Ricardo Prophète. E nou di mèsi. Ricardo Prophète, nèg Riyanyan. E moun Mibalè. E jan nou di w la. Ki voye. Ok. Ok. Sa se yon moun Mibalè k ap gade live la la. Yon moun Mibalè k ap gade live la. Ki rele Ricardo Prophète. Ok, yon moun Mibalè k ap gade live la ki rele Ricardo Prophète. Moun Riyanyan, pa vre? Moun Mibalè. Ou konnen byen? Ricardo Prophète. M kontan wi lè w wè se moun lakay mwen k ap fè bagay sa yo. E m ap di sa tonton. Mibalè se youn nan. Mèsi anpil tande frè m. Zanmi m, bon bagay. Riyanyan. Ou wè kiyès? Senlo. Bon bagay. E n ap di sa tonton. Se Mibalè ki nan bagay sa wi. Wi. Afè lè moun nan live la pandan nou ret la. Pandan nou gen anpil moun Riyanyan. Anpil. Depi yo wè yon bagay y ap gade. Plizyè moun Riyanyan. Egal Ricardo Prophète sa wè li. Sa kè m di w pafwa ou konn gen pwoblèm nan. Se pa pou di moun ki pa gen pou ede non, ou pa konn kijan pou jwenn moun nan. E nou menm NBS nou ba w aksè pou moun wè. Paske moun fè nou konfyans. Sa son moun Ayiti. Mezanmi NBS, Ricardo, Ricardo. Mèsi anpil Ricardo. Kijan tonton? Ricardo. Ricardo mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil frèm, mèsi anpil ke Bondye beni w, ke gras Bondye toujou kouvri w, Ke w toujou nan tout sa w ap fè, w ap fè siksè ladann zanmi m. Mèsi anpil frè m, mèsi anpil, anpil, anpil. Sa se yon moun Mibalè. Sa se yon gwo bagay ou fè mwen, mèsi anpil. Ok, mèsi anpil. Sis Romain ki voye yon bagay pou ou. Sis Romain, mèsi. Nou rete sèlman 11 moun. NBS tanpri, m ta renmen nan 11 moun nan nou jwenn 3 moun. Epi demen si vle, depi l fè 4 è nou mèt vin tann. Ricardo, moun ri yanyan. Ok. Di l mèsi pou nou wi. Ok, ok. E Ricardo, pwofèt, e ki sipòte la, bèl bagay. Menm moun de China pwofèt yo. E Ricardo pwofèt. Sa fè m plezi lè w wè moun Mibalè. Mibalè fè sa anpil. Anpil wi. Moun Mibalè fè sa anpil. Nou sèlman 11 moun mezanmi. Fè 11 moun nan pou nou demen se vle li fè 4 è bim mwen vin tann nou NBS. Bèna Amo youn mache wi. Bèna Gen lè cho. Mèsi Ricardo Pwofèt Ke Bondye pwofetize sou lavi w paske nou konnen bagay yo di Ayiti. Kounya la sa li menm la. Kounya konbyen tan pou te gen 1000 dola sa nan menw la? Mwen pap janm vin bagay konsa non. Sa m pa tap ko manyenl, m pap baw manti, m pa tap ko manyenl vre non menm. M pap baw manti m pa tap ko manyenl. Alò antre la. Depi lèm konnen size mesye depi lèm konnen an la, m nan sitiyasyon sa m dwe sèl maten an m resi gon moun misyonè ki fèm kado 1000 goud. E 1000 goud la l gentan prèske fini. Sèlman 50 goud madam nan banm la. Jezi m atann tann kòm ou pral nan NBS la men 50 goud sa wa achte yon bagay nòmalman menm yon sachè dlo wa achte pou bwè pou jiskaske ou wè NBS pou pale ansanm avèl ou konprann men kòb sa 1000 dola sa m pat gen espwa ladann menm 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 menm. E kounya pandan w ale la pandan w nan wout la la ou ka achte yon bagay pou manje wi. M ka achte yon bagay pou m manje pou pote pou dam nan m ka pote yon bagay pou li depi avè la li ta anvi ban yon tonm pak la m pa ka ba l tonm pak la. E vre? Ou konprann. M pa ka ba li. Mèsi anpil Ricardo. Mèsi anpil lòt zanmi m yo. Mèsi anpil. Men wi, men tonton Ricardo Prophète reponn ou wi. Li di Yonel afè pa m, men l reponn ou la. Bon bagay. Ricardo Prophète. Men nan ba la bla NBS. Mèsi anpil tande zanmi m. An nou di Ricardo mèsi NBS. Paske misye te gen anpil pwoblèm vrèman. Mwen menm m konn pwoblèm misye, ou wè sa m di w la. Ou fon gwo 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 bagay pou misye la patnè m. Mèsi anpil. Ricardo, mèsi anpil. Bondye ap remèt ou sa pou mwen ok. Moun Mibalè fè bagay sa anpil. Moun Mibalè ki fè bagay sa anpil. Kot nap fè live la yo pote sipò yo. Ricardo Prophète sa moutre w nou sèlman rete 11 moun. 11 moun. Nou rete sèlman 11 moun. 11 moun sèlman nou rete pou nou leve defi sa. Nou ka fè l demen NB. Depi wè l fè 4 è la ou mèt tann mwen. Depi wè l fè 4 è la mwen m pap dòmi non. M ap byen ouvè saba demen se pase fò Bondye fè mèvèy sa pou m tou. Pandan ouvè saba se lakay misye m ouvè saba. La yo di menm si n fini 10 è la pi rèd. Pil moun renmen travay la papa. Lè travay la, lè ou jwenn yon moun kap soufri. M di w sa tonton, moun yo pa gen pwoblèm, moun yo gen pwoblèm avèk lè ou jwenn yon moun ki nan, ki vrèman bezwen èd la. Ricardo men, anpil respè pou ou menn. Moun Mibalè. Mèsi Bazil. Se jès la k konte. Te gen moun la m konnen k ta renmen gen ba yon bagay yo pa gen. Nou sèlman rete 10 moun la mesye. Ricardo Prophète ba nou, nou konte pa l la tou, nou rete 10 moun. Ricardo fè sa gen ou pap vin nan festi Senlwi a Ricardo ou pap vin nan festi Senlwi a gon chanpyona k kòmanse la gon chanpyona k kòmanse la fò w vini pou vin relax ou menn vin bèy latibonit. Bon Bernard vin non vin non Bon Bernard. Tou bay misye mwen desann li bay misye mwen. Tou fè cheve w menm. Lè m se yon lòt moun. Misye tou chanje la wi. Hein? Tou nèf la. Talè Bernard, bòs Bernard, talè. Nou rete sèlman. Gade. Fò ti kanpe la. Vire isi pou mwen. Mhm. Ale non Bena. Bena desann li, Jeremi se pou nou. NBS ou sèlman bezwen 10 moun wi la. Men bòs Bèna peyi a wi. Ale fè chès pou l pa chòv. E pa janm fè chès non. Poukisa ou pa chòv? Ricardo Prophète ki di gason m ke Bondye miltipliye. De, pa miltipliye non. Bil, bil, mil, mil. Lè m di miltipliye a, pou l ba w 100 000 sa. Se sa k fè Nency pa ka konvèti a wi. Hein? Enben tande, lè, gade ou pa di l lè l batize l pap ka fè sa yo la, li pap ka fè bagay sa yo. Ou pa di l sa? Enben, li panse l ka fè sa yo. Nou sèlman rete 10 moun NBS. Bazil afè pam. Anbe, Ricardo pou fè bon bagay. Ti Bazil bon bagay. Tonton. Ti Bazil la bon bagay, fò konn ti Bazil la. Bon bagay, bon bagay. Bon bagay tout tan. Bazil. Madanm misye pral wè yon lòt moun. Se jèn gason la pral, se misye pral ka panse bagay gang. Li pa ka panse bagay gang. Non, non, non. Sa vle di ou bal èd sa kounya la, ou pa konprann? L ap degaje l. Anbyen. Li pap gen vye panse. Bèna lè w gen yon madanm, a yon pitit ki grangou Bèna. Wi gen anpil moun Ayiti ki gen bon kè. Bon m sezi kèk moun pa voye, kèk moun Ayiti voye kèk ti moncash moun ki la yo. Nimewo moncash la, nimewo moncash la se 44 44 18 35. 44 44 18 35. Kèk moun an Ayiti voye yon ti moncash kounya la. 44 44 18 35 ok Andrea Louis voye 20 dola pou ou nou manke sèlman 9 moun 9 moun sèlman nou manke tonton pou n leve defi a 9 moun sèlman wi 9 moun avèk yon 20 dola e plis wi oubyen yon 30 dola wi. Demen se VNBS depi nou jwenn 9 moun sa la demen se nou mèt tou prepare nou wi pase depi aswè a m pap dòmi non 9 moun nou manke wi. Hey, tonton. Bon, sa. Depi aswè a la pou m kòmanse. Nou pral nan menm kwen an. Menm kwen an? Li t ap bon, li t ap bon wi. Nou pral nan menm kwen an. Men, e bagay depi 6 è, nou konn lè m di 6 è e 8 è, depi 6 è pou nou ta leve demen wi. Bon, maten an menm, men bagay serye nèt nou te fè. Bonè, bonè. Bon, mwen m gentan leve m met rad sou mwen, m ap tann li. Moun ki Ayiti ki ta vle ede nou tanpri. Mezanmi, m ta swete m jwenn kèk moun ki la. Ki ta leve defi sa pou jèn gason sa. Men, si w ta jwenn yon posiblite, èske w ta prefere, si m jwenn yon 2000, yon 2000 dola pou ou, w ta prefere nou chèche kay la pou ou oubyen ba w 2000 dola pou degaje w? Non, chèche kay la mwen pito. Hein? Chèche kay la mwen avè l pito. Ah, ok. Misye bezwen kay la wi. Bèna misye bezwen kay wi. Atansyon blan, pa blese. A ou lè jilèt sa yo Bèna? Hein? Pit. Oh, kòd pou mare bagay sou. Sou moto. Sou moto. 44 44 18 35 non se pa vòlè sa e nimewo moncash la 44 44 18 35. Sa e pa vòlè, sa e nimewo MonCash la. 44 44 18 35. Ann ale NBS. MonCash la se 44 44 18 35. Non ki sou li a se Kenslin Dera. Ann ale mezanmi, ann ale, ann ale, ann ale mezanmi. Sèlman 9 moun nou rete. Clara Madastin kijan? Son vòlè ankò wi. Medastin. Sa son bon vòlèz ki anba live la wi. An ti Bazil se kouzen ok ok ok. Tonton, ti Bazil ki te fèl vin nan live la wi wè. Ti Bazil e kouzen. Ricardo Prophète, ti Bazil e kouzen. Tout se fanmi. Si yo kwè n pa ta jwenn 9 moun nan la mezanmi. Mezanmi nou menm ki Ayiti bon benediksyon tou non mezanmi. Voye yon ti bagay sou moncash la. Pa okipe moun, pa kite moun Brezil a moun Chili ki pa vle pran benediksyon nou menm pran ti benediksyon nan moncash la. Wi wala mi son bèl ti tchas la Bèna. Tonton. Sa e bagay la wi. Nou te prete a. Nou te lwe a. Men nou bòdwe la. Ki wap fè sa? Wi. Ou vle trase sa oubyen ou vle tire l? Ou se sa? Ou menm ki vle? Ok. Yon moun ki voye 10 dola. Mèsi anpil. Rachel Valais Jean. Ou pa di nan kisa ou voye l non mon amour men nou di w mèsi anpil wi. Nou rete sèlman 8 moun. 8 moun wi mezanmi nou rete. Depi aswè la misye tou, misye ap tou antre avèk yon. Wi, misye tou antre. Vini misye ap tou antre avèk yon babikyou. Misye ap twòk. W ap twòk de babikyou la wi. Anben non bon gen kòb la nan men w tou w ap kontan antre avè l. Oh monchè antre avè l. Madanm nan ap mande misye babikyou lontan wi. Kèt men yon tanpak misye pa ka achte pou dam nan non yon tanpak wi tonton. W ap achte de babikyou la. Gade aswè a la. Gade aswè a la e tankou strès ap sot nan tèt ou wi. Menm si tonton nan pap pale e tankou w ap wè ou di bon m kanaran deja w ap pale. W ap okipe l non aswè a. Men w konnen moun yo tripotay gen moun k ap gentan al bò kote l k ap di l yon bagay kanmenm. Ou konn ayisyen. Non, y ap wè w wi. Yo menm y ap gentan di l sa la wi. Wi, men yo pa konnen. Ou gen dwa antre la l renmen w. Ou gen dwa antre la epi l pran pòz renmen w wi atis. M te di w sa, men pa nan sans sa m te di w li non. L ap di m te di w sa, men pa nan sans sa m te di w li. Verifye sa tou wi Bernard. Misye antre an granmoun li tounen an timoun. Wi misye antre an granmoun li tounen an timoun. M ap kite w fin ba l chè sa Bernard pou m ka moute. M ap kite w fin ba l chè sa pou m ka moute l. W ap wè misye vin jèn, w ap sezi. Wè, misye ap souri nan moustach. Misye se souri l ap souri. Misye ta yon chanm, ou ta yon chanm kay sa, ou pase nèt wi. Anpil, anpil, anpil. On gwo defo t ap leve. Wi. Men pa nan bagay pou lage pitit ankò non tande. Si l ap pran planin ou konprann. Se pa pou di w pa ladann non. Ou konn w al nan relasyon avè l ou ladann. E aswè a la fò misye veye wi. Aswè a la ou mèt tou pa sache kapòt ou granmoun. Kè kontan sa ou pap bay? Telor di map voye 10 dola ankò nan zèl maken. Mèsi anpil cheri. Non e li menm ki di l pa vle trase bab la. E li ki di etire l wi NBS. E li ki di etire l. Pou figi l jèn. Pou figi l ka parèt tankou timoun. Li vin an granmoun, li tounen. Timoun 8 an. Yon timoun 8 an, 8 an, 8 an. 7 moun nou rete la non, nou pa ka jwenn 7 moun nan non. Nèg Mibalè yo pa mal non. E fanm Mibalè yo ki mari tout mouri. Wi mari tout mouri. Non cheve a pa mal fèt non NBS. Li byen fèt monchè NBS. Li poko fè djaz. Li poko fè djaz. Li pa bon. Si e demen seve m te annik parèt li m te abiye l nou t ap wè l san pwoblèm. Li bon. Ah mi son bèl djaz la baz mwen. Non li pa mal fè cheve l. Li pa mal fè cheve l. Pou pwoblèm malere a te gen la, ou kwè pwoblèm mal fè cheve pa ki enterese l? Pou l te fè cheve a, li pa t ap ka fè l paske konbyen kòb pou fè cheve Bèna? 250 goud. Kote misye pral jwenn, ta pral jwenn 250 goud? Bon, men nèg la bezwen yon tampak pou madanm li, men pa ka jwenn. Kounye a, ta jwenn yon 250 goud. Menm ak Didou ak de nesans lan. Jean Toussaint I love you more. Nou bezwen sèlman 7 moun mezanmi. Sa se 7 moun, 7, 7 moun. Nou ta swete nou jwenn kèk moun ki ekri nou sou WhatsApp. Yon moun tanpri delivre nou. Fè nou kado yon don. Ekri nou sou WhatsApp sou 509 33 87 05 76. Wi o n ap mennen misye legliz wi. Misye di ou pa ou pral legliz? Wi m ap mennen l legliz. Demen se la m ap achte rad pou misye tonton. Misye ka al legliz la wi. Mezanmi, figi misye gentan chanje la wi. Figi misye gentan make nous avons dégrenné grenn pa grenn. 7 moun sèlman l rete NPS. Voye n ale tanpri. Tonton wè, lè pou moun nan delivre a nèt anlè a n ale wi. E m di konsa ke ou pa janm konnen. Pou nou dwa la, y ap tann ou anba. Hein? Pou nou dwa la, y ap tann ou anba. E y ap tann ou wi. Lè pou yon moun delivre, l ap toujou delivre. 7 moun sèlman k rete wi, 7 moun sèlman. 7 moun sèlman k rete NBS. Ki non atis la rele tonton? Non. Atis ki te vin kote nou, patnè ki te vin kote nou an. Kout kab. Kout kab. Cash. Kout kab gentan fin Kout kab gentan fin ekri lèt, liv, liv lanmou an. Li ekri l deja? Li ekri l wi. Li di w sa? Non, di Griswell menm. Kout kab gentan vin kote m. Li gentan ekri Kout kab gentan ekri liv la. Liv sou lanmou. Bann gwo fèy. Li gon pakèt fèy nan menl. Wi. Li ekri yon liv 8 paj. Nenpòt 10 paj. 10 paj. Kout kab gentan ekri lèt la NBS. Kout kab. Kout kab pale. Lèt pa zòt non. Pa zòt non. Tout kap gentan ekri bagay la. NBS 7 moun sèlman leve. M gade m wè. Ti vire konsa m wè. Waww. NBS li pa bèl? Li pa byen fèt? M di nou bagay yo byen fèt NBS. Nou mèt kwè m wi. Se yon jèn ti gason wi. Ou marye deja nèg? Oh oh. 9 è mwen 4 wi. Mwen. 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 Se petèt la dwat pou nou ka wè tès la, wè li. Eeeeh! Aswè a la ou pral kraze yon babekyou wi. Hein? Wè, e kounya misye bon wi. Misye gentan jèn. Oh oh, a monchè wè. Eeeeh! Misye gentan jèn wi. Wè, wè, ee, fon ti vire misye tou mwen bòs Bèna. Wè misye mwen, ee! Kout kab. Misye tounen yon ti bebe. Wi live kounya li. Anben ale non menn. Ey tonton. Oh. E e se kote nou te mennen w lan konn ale a. Ok tann nou devan legliz katolik la. Tande? Demen se a 10 è. A deplase nou paske ou pa gen tel. Ou tande sa m di w la? Demen se a kilè m di w? 10 è kilè? 10 è nan maten wi. Brian Bies. Se kout kap gentan ekri. Ki non an? Kout kab. Kout kab. Li sa? Bon, baz, gade aswè a la, relax ou. Jan m di w la, fè atansyon pou pa al nan bagay pitit baz, paske w ap nan plis pwoblèm. Anben, anben demen se ve, men nou gen kòb nan men w, al achte bagay papa. Ou pa bezwen, ou pa bezwen fè ekonomi, ou pa bezwen nan fè ekonomi, ou mèt achte manje pou manje. Tande? Se sèlman m di w achte manje. Ou mèt achte 2 gwo bèl bagay, plat manje, fè yo se de babikyou 100 dola ba w, fè ba w, pou vant ou plen, pou vant madanm ou plen. Ok? Mwen di nou la, misye ap souri. Bondye pou di mèsi, Bondye. Bondye pou di mèsi, premye. Bondye pou di mèsi. Bondye pou di mèsi. Ase tout glwa pou Bondye. Apre sa, e pou di dyaspora yo mèsi. Ou konprann? Enben, demen CV. Demen CTV. Ok? A 10 è. Ok men. Osbena. Osbena ale. Demen CTV. Bon bagay. NBS m ale wi. Nou pa jwenn 6 moun nan. Nou pa jwenn 6 moun nan m ale. Wi, strès se fè misye ap tranble talè a. Pase bòn nwi NBS. N ap ekri moun sou WhatsApp yo. Si w vle ede ekri nou sou WhatsApp 509 33 87 05 76. N ale NBS. Lapli ap vini. E ou bliye bay sa? W ap kite l bon Bèna? Bèna! Ban m 250 goud. Men nou. Mete valiz la. Wè, wè. Tel kon kòb, wè. Sere l fò, wè. Li gen lòt kòb, wè, wè, wè. Li pral fon lapli wi tonton. Ou santi sa? Sa k pou yon moun vre mesye. Sa k pou yon moun vre mesye. M kite m al mawon moun yo wi menn. Mawon m al mawon wi. Jan nou menm, jan nou menm nou imen nou pa konn jije. Lè misye di Chris pa la misye, m di Chris sa, m di Chris. Ou ta pran yon moun ki paralize ki. M di kwa ki. Wè tonton, moun yo tèlman fò, jan m bagay la. Se tankou m ta di w, e moun yo, sansibilite moun nan, moun yo wè l. Lè moun nan vini nayif, moun yo ka santi sa. Men depi w vini, w ap pran pòz ino, tankou, w ap pran pòz ou pase sou NBS, y ap voye w anlè. Ou pa konprann? NBS pase bòn nwi. Demen se veye prepare nou. M espere ke Bondye ap fè m jwenn kèk moun ki ban m kèk èd sou WhatsApp. Demen se a 4 è, n ap tcheke kay la pou misye, n ap wè, n ap wè fanmi an tou. Egal, m panse demen se veye nou mèt prepare nou pou tout bagay. Ou konprann? So, aswè a m p ap dòmi non. E pa vre? Nou p ap dòmi non mesye? Pa gen dòmi non. Hein? Pa gen dòmi. Pa gen dòmi non. M ap kontwole penti m la, m ap kontwole kay la, pou m chèche, dra, m ap kontwole dra, kabann, kabann, bagay, epi mete nou, gwoupe nou byen bonè, pa kite Mackenson ap pale, pale, pataje. Mezanmi, nou tande? Vin gade bèl bagay. Wi, pa nan kite m di pataje non. Pa kite l di pataje. Se sèlman ou te ou depanse pou yon bagay, vin yon bèl bagay. Demen si Dye ve. Asireman n ap yon bèl bagay. Wi. Gade yon bèl travay mesye. Kòman Rian an rele ankò? Pwofèt la? Ricardo Pwofèt. Ricardo, Ricardo! Ti Bazil. Ti Bazil. Ti Bazil, bon bagay. Bann nèg Mibalè, bon bagay toutan. NBS, tout NBS ki sipòte yo, Bondye beni nou. Se konsa ou soutni, se konsa ou ede. So, pase yon bòn nwi, ke Bondye beni nou.